Salut mesdames et messieurs, non pa m se Hiver. Nou retounen ankò pou yon lòt videyo. Videyo sa se videyo mwen panse ki pi enpòtan. Videyo sa pwal konsantre sou kòman ou fè kòb sou makèt la. Ok, n ap gade kòman ou retire kòb, kòman pou mete kòb e kòman pou fè kòb sou makèt la. Kòman pou fè kòb sou makèt la? Ann kòmanse. Nou gen yon grafik, ok? Nou gen plis videyo k ap soti toujou kote ki pral aprann nou kòman pou n gade grafik yo. An menm tan, fòk ou konnen kòman ou mete kòb sou account ou, kòman pou retire kòb sou account ou. Ok, trè senp, kòman ou fè kòb sou makèt la? Ou fè kòb, ann di ke nou rive yon pwen kote ke ou di makèt lan ap desann, epi tou ou vann, makèt lan desann vrèman, ou fè kòb. Ok, si ann di ke makèt lan yon kote ke ou panse ke li ka monte, ou di ok, makèt lan pral monte, banm achte. Makèt lan monte, ou fè kòb. Sa vle di, si ou achte, makèt lan monte, w ap fè kòb. Si ou vann, makèt lan tonbe, w ap fè kòb. So, objektif ou oubyen Objektif ou se pou fè kòb sou makèt lan, konnen kilè makèt lan ap desann, konnen kilè makèt lan ap monte. Pa bliye, nan PSL nou deja gen yon sistèm k ap ede w avèk tout bagay sa yo. Men videyo sa, videyo sa mwen vle montre w kòman pou mete kòb sou kat ou, sou account ou, kòman pou mete kòb, kòman pou retire kòb. M pral itilize youn nan account mwen te fè yo, ok? Anvan nou kòmanse nan tout bagay, ban mwen eksplike ou kòman ou fè kòb. M ap fè yon ilistrasyon pou montre w kòman ou fè kòb, ok? Ann kòmanse avèk yon kay. Ok? M kòmanse avèk yon, ann di, you know what? N ap kòmanse avèk yon bous. Ok? Ann di bous sa, gwo valiz sa, ann di se yon enstitisyon li ye. Ok? Ann di sa se yon enstitisyon. Mwen pa konn kòman yo di sa an kreyòl, men ann fè kòmsi sa, ann di sa se yon liquidity provider. M ale sou Google, lè m tcheke m wè sa k liquidity provider an, li se yon founisè de likidite. Sa vle di li bay, li bay, li vann kontra, li bay kontra avèk yon konpayi. Sa, ann di ke sa se yon enstitisyon, epi tou enstitisyon sa a, li fè kontra avèk yon konpayi. Ok? Se li ki founisè de likidite. Ok. Nan moman nou gen yon founisè de likidite. Ok. Founisè de likidite a, kòman li fè kòb? Li fè kòb lè li vann kontra. Ok. A kiyès li pral vann kontra a? Ou pa janm tande y ap plede di w broker, fòk ou jwenn yon broker, fòk ou jwenn yon broker pou ka fè account ou, tout bagay. Founisè de likidite a, li menm, objektif li se pou li jwenn konpayi, antre tèm nan trading, broker, pou yo vann kontra yo ak broker yo. N ap chèche broker, n ap fè, ann di broker tankou yon kay. Tankou yon kay. Ann di broker a se yon kay. Ok? Avanse l, ranje l, avanse l. Sa a, se yon broker. Broker, kòman w di broker an. An franse, courtier ou courtière, jan w vle pran l lan. N ap mete broker, n ap jis mete courtier, n ap mete courtier. Ok, n ap mete courtier. Nou genyen fournisseur de liquidité. Apre sa, nou genyen courtier oubyen courtière, jan w vle l la. M pa konn si e feminen oubyen maskilen. Men, nan menm tan, nan menm tan, ann byen gade. Nou genyen yon fournisseur de liquidité, nou genyen yon courtier. Courtier an, men sa l fè. Koutye an fè kòb lè li vann kontra avèk, fournisè de likidite an fè kòb lè li vann kontra avèk koutye an. Ok, nou pral fè yon demi sèk. Ok, n ap fè yon demi sèk pou nou ilistre sa k pase a. Ok, li vann kontra a koutye an. Kounye a, koutye an gon bann kontra nan men l. Koutye an, kòman koutye an ap fè kòb li menm? Fòk ou poze tèt ou kesyon sa a. Kòman koutye an fè kòb? Koutye an fè kòb lè l jwenn, lè l jwenn ou menm yon trader ki vle trade sou market lan. Èske nou konprann? Koutye an gon bann kontra nan men l nan moman an. Li di, pou m fè kòb, fòk moun achte kontra, fòk moun vann kontra yo. Lè konsa, sa l fè, li ba w aksè pou achte avèk pou vann kontra sou makèt la. Èske nou konprann? Èske n ap swiv metòd la, metòd kòman yo fè kòb lan? Si w pa konn sa, ou p ap konprann kòman w ap fè kòb. W ap plede fè kòb oubyen w ap plede pèdi kòb, ou p ap konprann vrèman detay yo. Sa se detay m ap ba ou. E pa fasil ou jwenn detay sa deyò. Ok? Nou gen founisè de likidite ki di m gen yon bann kontra nan men m, fòk mwen fè kòb, fòk mwen vann avèk yon koutye. Koutye a di, kòman pou m fè kòb pa m? Fòk mwen jwenn yon moun ki depoze kòb sou kap, sou kap, sou, fòk mwen jwenn yon moun ki depoze kòb sou platfòm mwen an, apre sa pou li achte avèk pou li vann. Kontra yo. Se konsa nou menm nou fè kòb la. Ok? Men kòman? Men kòman nou fè kòb la? Sa vle di nou gen posiblite pou nou achte, pou nou vann kontra sou makèt la. N ap fè yon lòt videyo pou m montre nou kòman yo achte, kòman yo vann kontra sou makèt la. Men nan moman, panse avèk detay. Panse avèk kòman pou m fè pou m jwenn kòb sa a? Kòman pou m fè pou m retire kòb sa a? Kote kòb sa a ap soti? Ou pa janm, ou pa janm, gen de moun k ap trade nan makèt lan ki pa konnen kote kòb sa yo soti. Jodi an, ou konnen ke kòb lan soti de founisè de likidite an, apre sa, li pa, li gen koutye an gon bann kontra nan men l. Koutye an achte kontra de founisè de likidite an, apre sa, li ban nou aksè avèk kontra sa yo. Now, men kòman l ye. Ok? Bagay lan vin ranvèse. Ann di ke ou pa ou pa yon gwo ou pa ou pa yon trader ki fò. Ok? Ou achte yon bon kontra, epi tou, lè w byen gade, yo chaje w komisyon avèk kèk kèk ekstra frè ke ke kèk ekstra frè ke koutye an di ok poutèt wap itilize sèvis mwen men sa men sa men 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 konbyen map chaje w. Yo fè kòb lè moun mete kòb sou sou platfòm yo a. Ok si moun pèdi tou yo fè kòb. Ok. Yo menm, lè yo fin, lè tout bagay sa yo vin pase, lè w fin pèdi tout kòb ou nèt, kòb, kòb ou vin, kòb ou, Poutèt yo ba w aksè, ou pèdi kòb lan sou koutye an. Koutye an li menm, sa l fè? Li vin jwenn plis opsyon pou l achte plis kontra. An menm tan tou, se konsa, se konsa, se konsa bagay yo mache. Se konsa sik lan mache. Koutye an, founisè de likidite a vann koutye an yon bann kontra. Koutye an ba w aksè avèk kontra sa yo, ou menm menm menm, ou ajoute, ou achte. Ok? Ou achte, ou achte avèk, avèk ou vann. Men an menm tan tou, si w pèdi, kòb lan pou koutye an. Se sa k fè, sikolojikman, si w ap antre nan makèt lan, kòb w ap mete sou makèt lan pa pou ou. Tou met sa nan tèt ou. Ok? Tou met sa nan tèt ou. M swete ke nou konprann sa m sot eksplike an byen. Kounya nou prale nan demonstrasyon de koutye an. Mwen menm, pèsonèlman, mwen itilize yon koutye ki rele Mwen itilize yon koutye ki rele Turnkey Forex. Ok? Turnkey Forex. Ban m mete, Turnkey Forex lan se yon se yon koutye ki aksepte moun tout kote nèt. Ok, yo aksepte moun an Ayiti, yo aksepte moun Zimbabwe, yo aksepte moun tout, nan tout mond lan. Epi tou, komisyon yo pa anpil, se sa k fè mwen renmen yo. Yo pa peye m poutèt m ap fè komèsyal pou yo, men m ta renmen yo peye m wi, on lè, on lè pou sa. Antouka, Ann kontinye, n ap antre sou account mwen an, ok. Wè, wè yo tou, yo tou di w hello, how may I help you? Sipò yo trè, trè, trè bon, ok. Ann kòmanse avèk sa, ann kòmanse avèk sa. Ban m wè, ban m wè si m sonje password mwen. Ok, ann login. Ok, m sonje password mwen. Actually, non, e pa sa. Sa, Turnkey Forex. Ale nan turnkeyforex.com, ou antre la, ou login. Ok, lè w login nan, li client login, li parèt konsa. M pa kwè m sonje password mwen non. Ok, men password la. Ok. Sa se platfòm broker an ba ou. Pa bliye. Ou sonje menm bagay lan? Broker an ba w platfòm pou achte avèk pou vann. Men kòman pou fè pwosès sa? Pou fè pwosès sa, fòk ou depoze kòb ou sou yon koutye, lè w fin depoze kòb ou sou koutye an, se lè sa ou gen aksè pou vann avèk pou achte kontra. Ok? Nan Turnkey Forex lan, jan yo jwenn, jan, jan, men kòman yo, yo, yo depoze yon kòb, ok? Ou ale la, ou wè, ou wè jan make deposit, ou di deposit fund. Ok? Yo ba w access avèk tout crypto, kote ou kab depoze crypto. So, m itilize Bitcoin Plus, paske e li ki pi fyab, m panse. Ou ka mete nenpòt, ou ka mete Ethereum, Ethereum fyab tou. Men m wè Bitcoin lan mache pi rapid, e li pran mwens tan. E, yeah, gen moun k ap enkyete tèt yo de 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 extra frè men ou nan trading pa ou pa bezwen ou pa bezwen ou nan trading kòb pa tèlman vo anyen lè w nan trading ok ok nou pral depoze bitcoin n ale bitcoin Select Trading ID, y ap di w sa se MetaTrader 4 lan, se li menm ou pral, se li, se la ou pral achte avèk vann, e la ou pral egzekite trade ou yo. Ok, ou mete sa. M pa kwè m gen kòb sou account sa, men ann tcheke pou m wè. Lè w pran account lan, l ap ba ou l ap di w, ok, ok, oh, ok, m gen 18 dola sou account sa. M gen 18 dola sou account sa. Lè m proceed, lè m fè proceed pou m depoze kòb, li ban m sa. Li di m, please deposit Bitcoin at below given address. Sa vle di depoze Bitcoin sou adrès sa. Adrès sa yo ba ou an, ou pral nan Coinbase account ou, lè w fin nan Coinbase account ou, pou voye kòb sou sa, sou adrès sa. Lè w fin voye kòb sou adrès sa, l ap rive sou trading account ou an. Ok? An menm tan tou, ok, si pou ou voye l sou trading account ou, fòk ou gen yon trading account. Ok? Fòk ou gen yon trading account. Ann ale nan profile. Ann ale nan account details. Ok? Men account lan. Men account lan. Si w vle fè plis account, ou ka fè new live account. Ok? New live account. Men nan, mwen mwen gon sèl account avèk koutye sa. Sa se account mwen depoze kòb lan. Kou m voye kòb lan, m kwè li pran apeprè de 15 a 30 minit pou kòb lan rive sou account sa. Sa e account w ap genyen sou MetaTrader 4 lan, MetaTrader 4 lan. Se sou li w ap genyen. Ok? Kounya, kòb lan depoze sou sa, sa w fè ou menm? W ale sou market la, ou vann, oubyen ou vann, oubyen ou achte. Lè w fin genyen kòb, lè w fin fè tout kòb, ou di ok, kounya li lè pou mwen retire kòb sou account mwen. M vle retire kòb. Tout koutye oubyen broker pa sipoze pran 2 a 3 jou. Ok? Mwens ke pou l pran, Turnkey Forex, koutye sa li menm, li pran apeprè de 30 minit pou m retire kòb sou account mwen. Ann gade kòman nou ka retire kòb. Withdraw. Withdraw. Anvan nou montre nou sak, kòman nou retire kòb nan withdraw la, ok? Kòman nou retire kòb sou account ou, pou l al sou bank account ou, ok? Kounye a nou nan process withdraw la, ok? Men dènye demach pou fè kòb sou market lan. Tankou ou menm ki la, ou fè kòb, ou vin an ble, ou gen kòb sou account ou. Kounya, lè w fin gen kòb sou account ou, ou withdraw, ou retire kòb lan, ou mete l sou bank account ou. Ok, ban m fè yon bank account. Ban m wè. Sa k sanble yon bank la? Ann di sa, ann di sa se bank account ou. Ok. Sa se bank account ou. Ok. Se lè w fè kòb. Ok. Se lè w fè kòb. Lè w retire kòb ou mete sou bank ou, se lè w fè kòb. Toutan li sou koutye, li sou platfòm koutye an, li pa kòb ou. Fòk nou tande sa m ap di nou an. Li pa kòb ou si li sou platfòm koutye an. Men sa m vle di pa la. Jwèt lan, jwèt trading nan, moun ki retire plis kòb lan, se li ki genyen. Ban m di sa yon dezyèm fwa. Trading nan, moun ki retire plis kòb lan, se li ki genyen. Ankò, moun ki retire plis kòb lan, se li ki genyen. Sa vle di, kòb ou sou koutye an, makak w ap fè. kòb ou sou account ou, makak w ap fè. Men, lè w fin fè kòb sou market la, epi tou ou voye l sou bank account ou, se lè sa w fè kòb. Ban m make sa ankò. An fè, moun ki fè plis retrè, se li ki genyen. Objektif ou se pou fè retrè, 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 retrè. M pa, nan PSL, nou ankouraje moun pou fè retrè. Si w pa fè retrè, ou p ap janm konprann, ou p ap janm gen santiman de jan bagay la mache vrèman. Fòk ou fè retrè. M pa, mwen menm, m pa care si w retire 2 dola, 3 dola, jis retire kòb, jis retire. Si w di w ap retire chak 3 jou, w ap retire chak 3 jou. Si w di w ap retire chak 15 jou, w ap retire chak 15 jou. Pwoblèm mwen te genyen lè m te fèk kòmanse nan trading, m panse ke m pral grandi account mwen a milyon dola. Non! Si w sou makèt la, si kòb ou sou makèt la, li sou risk. Li gen anpil risk sou li. Fòk nou ka konprann. Ann retounen nan retrè a. Nou la nan retrè. Ann gade withdraw request. Withdraw request lan, se menm jan avèk deposit lan nan koutye Turnkey Forex lan. Sa m fè, m fè nouvo account. M tou fè nouvo account, epi tou m peze Bitcoin. Epi tou, mwen kopye adrès Bitcoin mwen an de Coinbase, epi tou mwen mete l la. Mwen mete l la, apre sa mwen proceed. Lè konsa, l ap pran apeprè de 30 minit pou li rive sou Coinbase account ou an. Èske nou konprann? Epi tou nan list withdraw. So sa se nan tout withdraw yo, nan tout withdraw yo w ap wè, w ap wè kisa ki te get approve, kisa ki yo pa t apwouve, kisa yo te apwouve. Account sa m te genyen pou pandan ete an, pandan summer an, m fè anpil retrè. Ou konprann? Ou jis, m jis fè retrè. Depi m fè kòb sou market lan, m jis fè retrè. M fè retrè, m fè retrè, m fè retrè. Y ap montre w dat yo, y ap montre w tout bagay yo. Men kòman ou fè kòb sou market la. Ok? Ou fè kòb avèk 3 process. Fè kòb avèk 3 process. Ou gen yon bank, oubyen yon Coinbase account, ou voye Coinbase account, ou gen Coinbase account lan, ou voye kòb sou Coinbase account, ou voye kòb sou de Coinbase account lan a koutye an. Ok? Lè w fin voye l a koutye an, koutye an deja gen kontra yo deja, li ba w aksè pou trade sou MetaTrader. Lè w fin genyen, sa w ka fè, ou ka fè retrè. Se konsa w fè kòb sou makèt la. Se li ki pi enpòtan. Se li ki pi enpòtan. Ou pa bezwen konn trade pou fè kòb sou makèt lan, pa bliye. Men, fòk ou konn kòman bagay yo mache. Kòman, kote kòb lan soti, kòman w fè kòb lan, kòman w depoze kòb lan, kòman pou retire kòb lan. Mèsi anpil, non pa m se Hubert. Mwen swete ou pran anpil plezi gade videyo sa a. M swete ke ou aprann anpil bagay tou. Si w gen nenpòt kesyon, ekri PSL sou Telegram, sou Telegram chat la, oubyen tcheke nou sou Instagram, ekri nou nenpòt kesyon e n ap reponn ou. Mwen swete nou yon bon siksè, m pa ka tann pou m wè moun debitan ap retire kòb sou makèt lan. Mèsi anpil, a la pwochèn.